Inisyativ la, li se yon fòm, yon konkou ke li lanse a chak nou menm ki te fè pati ekspozisyon an. Men nou menm la, n ap travay la pou nou wè si n a ranpòte konkou sa minis lan lanse a. E nou di l mèsi dèske li toujou kanpe ansanm avèk nou, li toujou ap sipòte nou pa tout mwayen, pa tout efò li, li sousye, li sousye malgre plas li ye a, se pa fòseman tach li a vrèman, men pa sansibilite l, pa amou li, li deside kenbe nou e sipòte nou jan li kapab nan tout fason, nan tout manyè li. E nou di l mèsi pou sa. Konkou a te lanse pou pòtrè Mandela kòm yon figure de proue ki senbolize lapè tou. E se si l te di nou eseye fè l pou nou ka eseye pwone lapè nan zòn nou. Si n ap gade la, la nou fè Mandela, apre sa nou fè yon lòt nèg ki senbolize yon ewo kòmsi ta yon nèg mawon Makandal ki kenbe drapo, ki kenbe etanda de viktwa. Apre sa, si w ap gade tou, w ap wè nou fè yon pake ki gen yon zwazo ansanm avèk yon pake kòb. Kisa zwazo senbolize? Patou nou deja konnen depi w wè zwazo, w wè lapè. Yo senbolize, se senbòl lapè zwazo a ye. Nou moutre w depi de tou, nou moutre w lajan pa ka achte lapè. Lapè vo plis pase tout bagay menm. Okontrè nou gen yon desen zam nou gen pou met sou sa. Pou n moutre w se pa bay kòb pou fè lapè. Paske jodi a w ka bay kòb pou lapè, demen si Dye vle, moun nan toujou gon swaf nan li menm, se dezi, yon kipidite ki toujou moutre moun nan gon swaf lajan lakay li. Apre kòb la fini, n ap toujou swaf lapè. Nou moutre w sa ki enpòtan, lapè vo plis pase sa. Sa w wè k ap fèt la, se pa sèlman atis Site Solèy yo ki fè l. Gen moun ki tèlman apresye inisyativ la, w ap wè gen tout stil de moun la. Gen moun ki pa atis ki met ansanm, yo kole ide, sa k bay ide. Pou kòmanse, gen ki prete nou gradè pou nou sable mi an, gen ki pwòpte mi an. Sa vle di tout moun met ansanm, se yon sòt de nou kopere ansanm, nou fè yon konbit menn, paske tout moun apresye inisyativ la. Depi lè n te vin ansanm avè l, nou eksplike se yon konkou, okontrè tout moun di yo ta renmen se zòn yo k ranpòte l, e sa moutre nou omwen popilasyon Site Solèy la jiskaprezan, yo konnen sa ki nòmal. Nou te di ok, n ap met ansanm tout sa k ka fèt yo pou nou kapab fè yo, pou nou kapab reyisi. Epi lè nou di bon, nan sa k ap fèt la, nou ka sòti e premye. E bon, nou kontan tou avèk gouvèneman ki ap panse avèk jèn yo anndan site a, fè santi ke sa yo santi deyò a, se nan lespri yo li ye, se pa nan nou li ye vrèman. Tout moun konprann lòt, Site Solèy se yon zòn ekstrèmman marjinalize. Se yon zòn yo mete tout de kote. Inisyativ la dabò li lanse pou nou mete nou an valè, pou fè nou aksede a la grandè, paske Site Solèy, depi w wè Site Solèy, tout moun mete se ide ki plis negatif nan lespri yo. Yo di depi w di Site Solèy se zam, depi w di Site Solèy se vyolans. Men jodi a minis lan yon jan fè vizibilite, vle fè vizibilite de Site Solèy, moutre nan Site Solèy gen anpil talan k ka fèt. Mwen santi m trè fyè, trè fyè, paske se pou la premyè fwa ke sa rive fèt nan zòn nan la, kote ke nou menm nan Bwa Nèf, pou nou mete sa nan riyèl la la. W ap wè e pa sèlman ti sa ke nou fè, nou e pentire prèske tout riyèl la la nèt. E nou santi nou trè fyè, anpil jèn, anpil pèsonaj tou satisfè. E tout apresye travay la. E nou poko menm fini, gen plizyè nèg la k fè foto ki gintan di yo pral mete sou Facebook, tout bagay. Bon, se yon fyète, paske m santi m fyè vrèman vre. E avrèdi tout tan m ap travay, m poko janm fè okenn èv konsa bò isi an la. Nelson Mandela se yon pè de la paix. Li etone le monde. Èske w konprann? Paske apartheid, epi moun y ap tiye moun, ap fè yon seri de bagay, e m kwè ke li trase yon bon egzanp pou le monde. Mwen menm se sa m ta renmen pou peyi m nan tou. Se sa k fè ke pòtrè sa a, ke nou menm tou, nou ta vle gen yon lidè konsa tou. Epi pou peyi a kapab avanse. Nou mete drapo Nelson Mandela e drapo ayisyen. Nou wè kòman l ye. Nou wè kolonb lan ki reprezante lapè. Nou wè lanmou, fratènite e lapè pa sèlman tankou a limaj, men pou n chache lapè a tou nan tout sòt. La haine p ap mennen nou ankenn kote. Se lamou, lapè, lajwa, epi pou nou viv nan serenite, pou nou viv antre frè. pou nou toujou gen lanmou nan mitan nou. Sa Nelson prezante atravè lemond, e pou l ta ka sèvi nou kòm yon egzanp, pou nou pa ta nan afè koupe tèt boule kay pou jis pou nou kapab gen lanmou nan mitan nou. Jodi an la nou anndan Site Solèy pou nou fè anbelisman katye. Nou menm nou travay nan zòn nou pou nou pwouve talan nou. E se sa nou ap fè jodi an la kounya. Anpil moun dakò travay la, yo asepte l paske depi menm jou nou kòmanse la, yo kanpe avèk nou, yo pa lage, y ap fè netwayaj, yo pa lage nou, y ap felisite nou pou bèl travay sa a nou menm n ap fè. Gen de jèn ki konpetan anndan Site Solèy, gen de jèn ki genyen kapasite tou. M kwè ke sa ministè a li pran, li bon, li ede nou tou pou fè wè valè jèn anndan Site Solèy. Pòtre Mandela a nou fè a, ou konnen li se yon gran òm ki t ap kone lapè dan lemond. Li t ap goumen pou te kapab gen lapè, li pa t vle wè lagè, li t ap goumen pou ni nwa ni blan kapab jwenn lapè. Se sa k fè w wè nou fè pòtre Nelson Mandela, epi nou fè nwa, nou fè blan, epi nou fè yon chèn ki kase, gon kle k sot tonbe. Nou te wè misye te vle libète pou pèp sa, pou pèp sa ta viv avèk lapè. Li mouri, men nou menm li toujou make nan lespri nou tankou yon nèg ki t ap bezwen lapè. Nou menm nou te bezwen lapè pou Site Solèy. Se sa k fè jounen jodi a w ap wè plizyè zòn anndan Site Solèy nou fè pòtre Nelson Mandela, nou bezwen lapè. Sa se yon pijon, yon dam. Nou konnen pijon toujou se espwa, e fi yo toujou atribiye l avèk espwa e avèk sajès. E nou wè se yon zanj, zanj sa nou ki senbolize Ayiti. Nou di ke a la minit ke Ayiti koube l devan sajès, lapè, men kisa li ka pote kòm evolisyon. Revèy sa trè imanis. Li pale avèk letan, e letan kisa l ka fè de nos jours si nou, si Ayiti koube l byen ba, men kisa l ka bay. Se ke nou gen resous imèn nan, nou sèlman bezwen konesans yo epi pou nou avanse avè yo, pou nou ka wè. Nou wè tanbou, tanbou sa yo nou wè la ki se rasanbleman, se sa ki pa fèt de nos jours, ke moun pa rasanble ankò pou yo pale, dyaloge, diskite sou peyi, pou yo wè kisa yo ka fè. Nou konnen mizik, mizik kisa l pote? Mizik toujou pote lanmou, kè kontan, e nou wè pijon sa, li menm ki ap pote mizik sa yo, k ap chante, se pou wè Ayiti ki vle yon lòt bagay, yon nouvèl Ayiti. E ke dam nan ki tèlman apresye tout sa yo, tout mesaj sa yo, li kòmanse danse anba drapo li ki se drapo Ayiti, ki se ble e wouj lan. Gouvènman Martelly Lamothe lan, nou ta vle di l toujou kòmanse avèk jèn yo, toujou pa lage jèn yo, nou ta vle di l ede nou plis toujou anndan Site Solèy, paske nou ta vle fè wè valè nou de jèn anndan Site Solèy. Se pa sèlman de bagay negatif senpleman n ap fè, men nou fè de bagay pozitif tou, de bagay ki ka ebranle lemonn tou. Nou ta vle yo kontinye avèk nou, n ap tann sipò yo avèk jèn Site Solèy. Ayisyen, aprann onore yo. Yo fè anpil efò. E, sèvo yo vo plis ke lò. Onore yo, venere yo, pa tann lè ale pou n ap di tout sa yo te vo. Respekte yo, pwoteje yo. Yo vo plis ke sa zèv yo ka rann apre.